Depi la nouvel sa tombe, se plen ma plen. Bagay yo tet an ba nan fami Pasteur Jean-Pierre. E si ou tade ki kanti te laje yo deja bay ravise yo, se bagay pou ta pete kou riwi. E jiska prezan, Pasteur poko jem ka entre la kaini. Ki sa kpase, eske Pasteur a vivan toujou? Ki sa yo ap fe akmini jistis la? Ki kanti te laje yo deja bay? En touka, si Pasteur a pa entre an en vi, pral gan pil kouri nan la republik. Mpral fe otan de deklarasyon, youn nan pitit paste. De EPM Ariel, chok ouve lamp, jounen jodi a grev, anonsen sou tout teritwa pou dosi ensekirite ak rate gaz. Rapidman, Premier Minist Ariel en ritap organize yon CSPN nan lide pou jwen solisyon pou problem sa yo. Kisa kisot si, ak kisa nou ka espere, mgen detay pou ou. Sa ka pase nan komune kwa debouke? Maman pitit, Marisinti. Hey, tout ye soa, bal ap chante. Mpa kache di ou, sityasyon sa kif bay apil moun ke sote pou mwade eske se operasyon la polis ap fe ou bie eske se mesye ou ka pran plezio. Mge detay pou ou, e mbral fok konen tou nan ki zon bal sa ou tap chante. Reti la. Pastyo pasispan fe aktualite nan peyi da iti si. Medan matmanzèl zè mensyè, pastè amèl la fleur li mèm soti nan kansol, li atèri sou lan la mò sanjou ak tout boulin, ak tout vites, pou l fèl komprèn si l pa pose l, ebyen eh l ap fèl pose, e non sèlman sa tou l ap savonel, byen savonel. Mbral fè ou vive mòman sa, janty pofèb kreol la di. dimon ge bout kabari bari c'est sous parole sa m'a dit ou bienvenue pande m'a éviter ou ralé chèz ou chita fouko zami. mi faut pa ou rentre la caisse c'est un plaisir m'pral ou tout mamite sans retirer sans bonjour bonsoir tout le monde comment nou ye encore l'autre fois m'a dit merci merci parce que vous faites une confiance pour nous informer et merci pour fidélité ou patience ou merci parce que like merci parce que abonnez. merci parce que partage vidéo ça fait un plaisir A oh, pila pila, anka yon lot froy, sou fek tome sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la, pou pa rate oken video se zanmi pa Medan, madem, madem, mwazel, se mwasyon, ou foko. Medan matmozèl, zè men syon nou dege chans prezante ou yon ti kont, e kont sa ki se te, mwen pase nan yon la kou mwen wè e tout moun aje nou. Youjou apre lem donen mwen tout moun do atem. Mè si a chak fanatik ki te komante e repons nan, se pou ak a pleve. An pati krik krak pou nouvo kont ke nou geye. Abye san soti, abye san soti. Pa ezite ki te eleman de repons pa ou la nan komante an la. Sa ap fè nou plezi, an pil an pil. Gro nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte, nepot kote ou ye, depi ou se Haitien, ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti kou al e grange, pabliye pa abone, komante, laike, pataje video apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Fransese so bieneme, dosye kidnapin nan peyi da Haiti kontine ap pousib shimel, padan otorite ou men, yo ap kontine cheshe sekirite pou mette nan peyi ki bon. Ebyen, pitit paste yo a fe gro deklarasyon anko. E deklarasyon sa, fe tout moun sezi, moun pa ka dormi pou yo ap di ket. Me sa ka pase konsa nan peyi da iti. Konsa menm. Eyy, bagay yo grav. Ebyen, yon nan pisit paste yo deklari, ravi se yo te rekontakte yo anko. E jiska prezan, paste yo a toujou nan men yo. Vendredi ki sot pase a la, yo reklamen yon som de 800.000 dolar Ameriken. Frase se bine metande bie wii. Oui. Yon som de 800.000 dolar Ameriken pou yo ta meten sou 300.000 dolar yo deja vese a, pou yo ta libere paste a ansam avek lot patizan ki ansam ak li a. Komprende bie wii? Oui? Yo deja bayan 300.000 dolar Ameriken. Hey, bagay yo komplike. Non. Comment ça se fait? Mon yon fin bail 300 000 dollars américains 300 000 dollars, et pas 300 000 dollars haïtiens non. 300 000 dollars américains yo ont compté ravisseur. Et kun y a là, yo yon total de 800 000 dollars encore pour mettre sous 300 000 Fait un total de 1 million 100 000 dollars. <laughs> Comprends bien, oui? pou yo kapab libere lot elementou si yo pa bay l'ajansan ki sak pral pase. Donk, ak kantite l'ajansan, monsye dam yo mande, pase kagen ni fom ni grason nan kidnapin nan tou, fwese se bien eme, ebyen, anpil moun doute pou di ket, eske pasteur anvi toujou pou sak ap pase la? Se vre ke, pitit pasteur apote plente, li zime ki sak pase, e nou wey ote di nou yo ap revoke, Mini justice la, mbral fè nou fè kepi devan nan yousa pou ekote mini justice la yon sèm avèk premier minisari el anri. Hey, an latre akabou la avèk a etè papa. Donk, franse sèm bien demè, ki sè an ap fè, ki sè an ap di. Donk, jounen jodi ya, asak ap pase nan fòm ya, yo baka nan kache, yo baka ben ap kache nan brük. Pase baga la getan fin rivè deja, nou bayan 300 mil, mèsi yo baka fè nou chantage. qu'elle ça passé ça n'a pas parler ça qu'passé qui fait méché vinn puissant comme ça bon ça sont l'autre bagaille encore parler avec papa, c'est toujours là même bagaille parce que DCPJ là y a toutes les informations On justice pas qu'à impliquer nos dossier louche comme ça frères et et puis pour DCPJ pas jamais d'rien hein? pas aucune réaction pas aucune déclaration ni pas aucune conférence de presse qui bail pour dire qui ça qu'a passé Eske nou ka kontinye vive nou peyi kon sa? <coughs> an tou ka, peyi sa bayi mouve gounan bouch mou fraze se. Li bayi an pil mouve gounan bouch. E an pil ti mèsyo wajounen jodi a ki gen zam nan mèyo, nou pa ka fin kritike yonet parce ke lè son dirijan ki fon vie bagay lèd nan peyi ya pou kesyon de bobot pou vale bobot ki genye. Pou kesyon de bobot gade nan ki sa nou metè, on fè an mi. Kounya la, yo fin bayi an 300 mil. Nous rétablissons toujours, faut nous jeûnons 800 000. Donc, avec cette situation, en pile, nous avons posé la question, est-ce que le pasteur a envie toujours Parce si sa, sa que si nous avons des de pile qui s'en prendra Est-ce que l'enfine là, nous allons libérer les gens Ou bien, qui côté nous bral joindre jeune ça? Est-ce que nous allons nous envie toujours Parce que déjà, nous connaissons pasteur, son pasteur, qui commence à entrer dans l'âge. Donc, en ce sens, sous pague, ou pas douce. Donc, et parfois, pasteur, si pasteur, pis douce. <laughs> Madame, n'a, les côtés de l'eau à couler, puis frère, là, le condiment, ni ce bagay qui s'y si mais, qu'on y a, la frère, c'est ça. Pouille au film, on 300 000. Après ça, pour m'en au total de 800 000, encore, mais, mais, franchement, est-ce que le pays d'Haïti, il tout toute l'argent, ça, à En tout cas, qui vivra, verra, mais qui mourra, cacara. Mesdames, mademoiselles et messieurs, l'autre information qui est très importante, Ebyen, Premier Minist Ariel Henry reorganize yon CSPN. Se pa blague, se pa rance paske bagay yo komplike e aksyèlman la fòm di nou an pil bal ap chante del ma. Bon, donk gen posibilite komyo te anonse grev pou maten la pa gen piyes moun ki pran la ri paske depi vek 4 or an pil bal ap chante sou del ma. Ebyen, Premier minis Ariel Henry te organize yon CSPN ki aborde dosye insekurite ya avek rate gaz nan peyi ya. Mab konsey superyen de la polis la, PM Ariel Henry, minis litskitel, minis justrisay. A la traka papa, men si ap chache solisyon insekurite vreze sta, poutan negyo implike na kidnapin. A la traka, nou foute me le nou vode GPNH la, France LB, ansam avek. Nouvo inspektor jeneral la ki se frits se for, yon te reyni nan lide pou pose kesyon sou dosye insekurite ya ansam avek rate gaz la. Gouvernman li mem la pou travay dar a chpye sou problem insekurite ya avek ratman gaz la nan peyi ya, donk an. Yo te chita ensemble pour venir avec une nouvelle planification, nouvelle stratégie pour que yo ta, pour que capable rétablir sécurité dans le pays et adresser problème chauffeur camion yo qui refusait transporter produits pétroliers yo kouz de atak bandi ame ap fesou yo. Donk, otorite yo di sa yo, se priorite yo. Ala tra ka, boye nou, mem ki boudè sonna bak pou albre gazan nou, stupi drop. Nou stupide baske, nou pa kachita, nap di nap jere dosye insekirite, patati patata, nou nou implike nan kidnapin, nap batay pou bobot, kounya la, nou bezwen ti malere ya, pran siten de son vare pou al chenche gaz epi ta le sotan de ya, bandi pran, li fiyoup, y entre kelke pa ansan mavel, lel fin antre, sotan de ya nou negosye, nou pran machin gaz la, epi nou kite landa. Ay denye man kou ba ekonsak pasek, Yo pran an eleman ansama avèk an masjin, organizasyon an negosye, i pran masjin nan, i kite moun nan nan mè ravise ou fami yo a degaje yo. Donk sa pa eto nan mè se si yo negosye, yo pran siten nan, e bi sotan deya, yo kite moun nan dan, Donk sa ki bral pase koun ya la, pa kage gaz prezè, se paske tout moun, tout choufe ki kon an tren de, ale pou ale pren gaz pou distribuye, yo tout pavle ale an ba, as yo di, an oh, oh, ba yon sekirite de pou aparet, neg yo pren gaz, siten yo fuyo an transan mavel, pren siten an transan mavel, dok mwen men mwen pa pral mette lavi manje, e deja mwen konen situasyon peyi ya, se yu mesye sa yo le hop de sanan ba, se gwo somdajan yo baybo, mwen men mwen bagay somdajan, ki sa mwen pral fe? Kwa mwen pral fe pase avèk pil gaz sanan, do mwen pou pa potre nan kapital? A ka la tra kabou lave ka ete pap, jo vnen mdou toune, Ye zyon rate nan peyi da iti, pasyon ten ide pou ale, tout bagrave sou kontrol, ki sak pa se jounen jodia, ki fe peyi a, pitet an ba toujou a freze se. Non, bagay la di, jo vnen l mdou toune a e zin sa ou pa kapè di yo, nek pa borisit mechantou, wop freze se, lèk mou prezidant kap dirije yo, empèche prezidant dirije yo, foute li problem, maten midi swa, bloke la, ripasi pala, mi jounen jodi apè, inou nan menou, degaje nou pou nou dirije. E wè jambagay la e la, wè jambagay la pase la, freze se bienemè, make sa. Ra le kreyon nou chachon mouda bo a make sa jounen jodi ya. Ou e memja ou e chofe machin yo revize desen nan bar. Pou al pren gaz la? A koz de atak yo ap subile yo pasa gaz neg yo ap pre yo kidnap yo entran sa mak yo a? Ou en jou jour, kap vini yon la, yon ge pou yon fin form ou équipe policier, yon di yon pral fè opération de bandi. Police yon ap di non, jamais, yon tout ap nan en rebellion, ap di non, pas de s'en en bal fè. aukin opération. Parce que c'est nous qui fait ça, c'est nous même qui ba yon messieurs aux c'est nous qui ba yon munitions, etc. Kou nyon la pou mouyon même, mal mette vi manje, tout jour n'en ap fe opération. L'en arrêté yon, c'est même chef yon anko ki libere yo. l'autre semaine, policier yon ge pou entren en rebellion, pou di c'est nous même qui mette pays Etaléa parce que l'état président qui a dirigé nous te dit que pas bon Nous ne pouvons pas Nous jouons aujourd'hui. Regardez ce qui s'est passé. on ministre de la Justice, nous avons cité un dossier kidnapping Et puis nous avons vu qu'il opération. Comme si nous voulions l'autre semaine, les policiers ont fait une opération. Les policiers ont tout campé dans la figure chef. Ils ont dit que nous ne pouvons pas faire Parce que trop de frères assens qui mourent dans cette situation. Nous victimes trop et chaque fois nous victimes, il n'y a rien qui dit pour nous. Bandi yop pi bien touche nan l'Etat, pase nou. A la traka, papa! <laughs> non, ge de som la ajon kon ton de yo bay bandi yo fraze se, se bagay ki tap fe la polis la beye an pil, ki tap permette li amelyore e chanje la vil. Gro som da ajon yop vide nan bazman diyo. E pi polisye yo la, yop touche 15.000, 20.000, 25.000 goud. Sa ne se fe pa, e pi kou nou bezon mette sekirite se yo, an kon nou bral rele, pou al fe ki sa? Pou nou al tou ye bandi pou nou, ta di ke sen nouk bay bandi yo zam, sen nouk bay yo bal. An tou ka, pe y a komplike nan me mesyo. Pa goun boy ou man y a iti, pou y pa fel mal. Non, pe y a shot ak ouvel ap nan me a riel. E kounya la freze se, soute manje pou a fo bay la pire. Ou ba sal fè Andre Michel, li obliche fè Andre Michel pou mene l fin bou el et li a fol fè egzesis pou l et la. Fol fè egzesis pou l et la freze se. Ouais, faut le faire exercice, faut le promener pour aller chercher le monde pour voir comment nous sommes capables de mettre sécurité, monter comme épée. Mais frère, c'est ça, bien-aimé. Il y a avec nous, oui. Pour me dire, il y a ça, diaspora, oui. Attends, pour ces seuls aux États-Unis à chercher diaspora, ça veut dire, diaspora en France, il n'y a pas de diaspora, frère, c'est so. ça. Il n'y pas le convaincre tout. Jaspora, Chili, diaspora Chili, il n'y a pas de diaspora. Diaspora République dominicaine, il n'y a pas diaspora. Non, sa ne se fe pa, me zami. Djaspora brezil yo pa djaspora, djaspora ki temba aponte egzas Meksik yo pa djaspora, tout se djaspora. Ne pou pa vive nan peya e djaspora. Ou nye la, Prussel ma monte oz Etats-Unis, e et bi ki se wal fe renkont ansama avek djaspora, wal sou doye djaspora. Ha, ah, ah. ha. Alotra Kabou la vekayte, non, Jaspura ou fon revadike do anwe, pa selman Jaspura les Etats-Unis ki Jaspura. An Frans ge Jaspura, Chili ge Jaspura, Brezil ge Jaspura, Republik Dominikène ge Jaspura, nou tout se Jaspura anwe. Dok de pou pap vivan da peya Jaspura e kamem. Donc, en ce sens, frères et sœurs bien-aimés, on ne va pas prendre ça avec nous comme ça. Pour eux, on dit seulement aller aux États-Unis, seulement pas là seulement que pour aller à Haïtien. Avant de rentrer au Kaboul avec papa, moi, il faut que je vienne le tourner pour le vivre pour ça, parce que le pays a trop de goûts actuellement, là. Donc, frères et sœurs bien-aimés, il faut me faire comprendre, sous marché informel, là, gallon de gazoline 1500 1 goûts, 300 dollars haïtiens. Eh bien, ça qui provoquer et tout aktivite yo paralize, donk sa vin fè tou pri moto monte, pri tap tap bus, tout monte net nan peyi ya, e manje yo monte, tout paske yo konen depi gaz, pase monte, tout bagay ap pase monte net nan peyi ya. Donk nou ap gade, jè pwemye minisaryel an riyo seman vek jè mini-justiz rits ki tel, wè ou plis seman la insekirite ak isekirite. A la drang kap ou la vek a ite, papa, pe yon fout gwo aktyelman bon <laughs> la. De ras, a la derans, papa, mè si ap fw reyni sou reyni, gade nou... Rèy nyo an urjans pou wè kòm wè wote kapap bet sekirite. Pi di bli, bli wè pou jovnel toune pou lvi nou wè bagay sa. Ay mèsi wè pat katon, nou touye jovnel, e bien koun yal la degaje nou ak peyi nou. E nou kap dirije, e nou chef, e nou koupe rache, e nou gepil solda kap poteje, nou populasyon ala ge debra bantje. Men, si sa pa rezout freze se goun bagay ki pou pete nan peyi sa, wap sezi wap wap populasyon wap mache manjenek sa yon. fait pays à trop mal politiciens pirates ça fait pays à trop mal frésés en tout cas on va suivre et solide nous bougeonner aujourd'hui, à c'est bien aimé mais je n'ai pas gardé image ça là hum. ça qui passé, c'est des nègres qui bataille pour qui ça pour femme bon par contre ça qui passé, dans la bible mon dieu dit comme ça dans le dernier moment, c'est huit femmes qui a des onègles même pas comprendre ça mais c'est quelqu'un rien qui fait un courir des femmes comme ça bon bien peut-être grande femme ça car bah tout ça a besoin car rempli toute mission pour eux donc eh bien pendant une qui relais sous ça l'autre la là elle est annel sous ça lui-même remet ensemble avec forme tandis que l'autre là lui-même c'était ex ménage femme mais si au début quoi ils ont toujours fait discussion pour forme sortant de là pendant misye, sou sa, nouvo menaj la, chita ansama vek fom nan, nan ba rezon dekid nan, pinan pe fete la, oui. pandan le chita ansama vek fom nan, epi eks la debake, li komanse fe stupidite, eks la kite ba, la la le nou lot ba, sotan de ya, nouvo menaj la pati de el, pou l fel kite de respekte, rive yon rive lot bo a, sotan de ya freze, se bien eme, oh oh, zin pete, zin sak pete ya, goume me te pye, Nouvo menaj la, ra alon pon ya, li pon ya de eks menaj la, sotan de a trip soti, yo pral pran l kouya vel l opital, rive l rive l opital, fan mi nouvo menaj la tan de nouvel sa ki telman reme fan nan tou, yo debake nan l opital la, yo al fe fe eks la pou l pa jam fe de respektan sa ankon. Donc, avec dossier safrançais, ça fait me douter plus sous dossier pasteur parce que la liste qui t'a le songe, Barbili, c'est Barbie les relevant, non, madame les Barbara. Hein? Femme ça, red l'arrête, j'en l'ai, j'en fais des bagages bien, frère et soeur. Et la imaginez comment la a progressé. En bas, mais passe. Donc, bagay la pape pas aussi facile. Négouler là pour faire mieux, pou fè pour faire toute vie, bagay. Frère et sœurs bien-aimés, eh bien, Luis Abinadel, président de la République dominicaine, frappe fort. Bon, par contre, ça, il y a Haïti, non, Jésus-Christ. Franchement, frère et sœurs bien-aimés, moi-même, je m'envite à nos bonnes nouvelles des pays. Je m'envite à nos capes tout, n'est tout, à l'accueil pour ne pas déporter moun donc franchement les dirigeants yo pas pensé ensemble avec Patissa Frère bien aimé, à cause de l'insécurité qu'a prongé le pays d'Haïti président de la république dominicaine, Luis Abinadel m'a dit tous compatriotes dominicains pour ne pas aller dans pays d'Haïti, dans un article qui est publié 24 octobre là, donc, président informé pour toutes sitwanyen dominiken pa ale nan peyi da iti a kos de problem ensekirite sa kap grandi nan peyi ya. Chef l'Etat dominiken yon indike tou la pren divers mesur pou renfors se sekirite nan nivou fontye ya pou empèche violans ki egziste nan peyi da iti ya pa entre souboute pa yo a. La tran kap pou peyi da iti. Badal informe dominiken yo pa ale nan iti si nale sanjouen se pa nou mprevenin nou pi ga nou mette piye nan peyi kon sa, pa gen sekirite, nou menm nan peyi pa nou nabit siwe vive nan sekirite, tandike nan peyi pa yo a se esekirite kap feraj, donk pa ale nan peyi kon sal pa bon pou ou. Donk, freze se vyen deme, nan denye mwa sa yo la, peyi a fe fas ak yon grave kriz sosyo-politik, rate gaz, mouvman protestasyon, donk deja nou konen gen grev ki a, kap organize jounen jodi ya, pou di nou kont insekirite ansanman vek problem gaz sa nan peyi ya. Sityasyon sa ki fe plizye lot peyi ap di genye. Tout moun kampe lou en peyi da iti pwiske li sou lis peyi pou nou evite a koz de poublem ensekurite kap fey raj. Dok franchman freze se bien eme, man vi tande yo ap di nou pi gana lan tel peyi tou. Man vi dirijan nou yo, wasan mdou la poteje nou, fe ti kapriz tou freze se. Man vi tande ti sa ou, seser man. Man vi tande ti sa ou pou yo di... Parle nan tel peyi di insekirité. Parle nan tel peyi di rate gaz. Parle nan tel peyi eh, problem sosyo-politik lap raze sosyete a. Parle se enjistis. Man vit an desa yo tou. Pou ki sa m baka ta desa yo? Tou djou ne son sel bagay ensekirité. Ensekirité, mes omi, pag enjistis. Ensekirité, mes omi, monsye. Esken pa kon an vit an desa yo nan zorey nou tou? Monsye kap fekid na pin yo? Mesye kap ranso ne popilasyon an? Eh? Mesye kap vide zamak bal nan geto yo? Esken pa kon anvitade sa yo tou? Esken pa kon anviwe peyi a kap mache 24 sou 24 moun al trabay la jounen, moun al trabay nan nuit? Esken pa anviwe sekurite gade nou elektrisite nan peyi a? Nou pa anviwe sa yo tou? Nou pa kon santi nou bezwen ti sa yo? Sa ve di se selman destabilize peyi, akraze boule, sa selman nou, nou, nou konsanti. Man viwe kom si pou m laka eme, pi pou m wey imigrasyon ap promene, ap ramase moun pou m ap di, ouy, etel nasyon, ou mè zon mi gade, gade yo ap depote. Man viwe sa tou. Man viwen bilan tou pou yo ap di nan mwa sa gade nou Haiti depote 10.000-15.000 Haitien pou toune lakay yo. Man viwen sa tou. Man viwen lot nasyon kap vin chèche la vi nan peyi d'Haïti. E nou men nan presevwayo ak bral ouvri. Man viwen sa. Men, alerezman, lò an afan wè ki bon piran an freze se. Hm. E sa ki pou pase. Parce -che -che -sécurité, dit que l'on cherche la sécurité, tandis que les gens qui n'ont pas de pays a déjà son insécurité. Ah <laughs> ouais, Les gens qui dirigent le pays ont déjà son insécurité, peut-être. Ouadim qui compte au le passé pour jouer une sécurité, ça. En tout cas, qui vivra verra, mais qui mourra frère c'est ça, bien aimé. Eh bien, ambassade, la France mettait en ordre d'ailleurs pour si tout emploi est lié, pour dire, regardez-nous, restez la là, nous oui Pasot si, paske yo deja anonsi gen grev, a kos de protestasyon sa, ebye mwen informe tout moun kap travay nan ambasad la rete la kay nou. Donk deja, gen yon pil bal kap chante sou del mar, yo konseye tout moun rete la kay nou, donk jiska nouvel orde, yo afe nou kone ki sa ka pase, men pou mouman la, freze se, la ria onti jan komplike. Freze se, mwen eme, chak yon mte anonsen nou, ebyen sa ka pase nan kwa le bouke, se pati bagay ki piti an. pil bal ap chante depi ve 2 or du maten, eske se operasyon donk na prete suv pou m konen paske nou konen FBI li menm te genyen alet rouge sou zon sa e pabliye, genyen yon total de 16 Amerikin ak yon Kanadyen ke msye o kidnapen e deja mini justista te dinou yon o no kay ki sekurize tout bagay oke, okay. ala traka papa bagay sa lipo ko jem kade san sou le stomak, e bien bal se o tap chante nan komoun kwa de bouk zone Michot ensemble avec voix frères et sœurs depuis 22h dans matin et jusqu'à présent genti détonation toujours n'a prété connecté ensemble à coup pour nous connait est-ce que c'est une opération ou bien est-ce que c'est messieurs qui t'a plaisir puisque nous connait quoi des bouquets l'amour sans joue acheter l'argent content frères et sœurs bien-aimés chais sautent sous tête lit tombé sous épaule pasteur amène la fleur dit le grand gars déjà cœur de toute l'histoire alors à la ca pour l'avecait papa Bon, tu de ça que t'es pour te plaindre pour pasteur En tout cas, la justice pays, moi, au début, victime et autre victime. Et ça que fait, dernièrement, la fraise et sœurs, Il y a une équipe chercheurs qui déclarait dans le pays d'Haïti, 76% haïtiens pas dans la justice. Si 76% haïtiens pas coués. Bon si pour aller faire mot de justice, sa confiance, parce que si vous avez des gens qui viennent pour des plaintes, les chefs d'avocat, ils ont violé mais ça ils ont fait, ils ont enceinté, j'étais petite, etc., Tu ont supposé continuer dossier pour nous connaître. Qui s'est passé Qui s'est passé Nous avons besoin de connaître, parce que vous n'avez pas besoin de lever pour vous faire chantage sur vous, pour nous connaître, est-ce que c'est vérité, ou bien si c'est menti, est-ce que passé à a fait des choses comme ça, s'il ne fait pas des choses comme ça, tout. Ki sak pase? Emi, eh kase fey kouvri sa de pou viktim ou viktim nete sak fey de pou moun atako se swa. Ou cheke zamou pou korespon an samavell ou miye walkay avokande yon vase la, jistise la fet pi rapide vreze se. Se pa blag. Emi, eh poste amel la fleur, debake nan baz kat samarouzo. Lem nou debake, se pa lik leve la le, men wè samdou la apuisans di sou chel, li di man tre lakay ou la mos anjou pou korespon an samakou. Il dit, les il même tant de, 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 de pasteur à checker mêmes Lui-même, il pas besoin de manchette pour faire ce genre d'action. Mais avec la puissance de Jésus-Christ, il est capable de faire tout le monde. Et si la mort sans joue pas à poser donc, la poser en pose. Entre dans des déclarations, pasteur. La mort sans Mourir vers vous Dans le précieux nom de Jésus. Mais action, la mort s'en joue. Action, c'est kidnapping. Et nous apprenons, bah, des kidnappés, il y a un Canadien, il y a un Américain, il y a un Haïtien, il y a un Dominicain. Les kidnappés, non, même. Action, la mort s'en joue, c'est kidnapping. C'est vol. C'est tout le monde. C'est voler machine monde, C'est violer les machine. C'est fouiller, rendre la plaine invivable. Tourmenter les citoyens paisibles Paisible qui vivent dans la plaine. Sanctionner les machine. En pile, business fermé. En pile, monde ne qu'à pas vivre. En pile, monde dans la pleine de De quoi des Non, en pile, l'école fermée. Le gouvernement, pas qu'à rien. La police, pas qu'à rien. Etc, etc. Et la mort sans jour, pas en face moi, depuis très longtemps. Et me tape ballon le son. Mais son frère, il y a ici, il qui fait ça. Il me prend quatre frères. Parce qu'il a négocié à la mort sans jour. je vois le camion sur le quad bouquet, sur le quad de Et puis monsieur, vous voyez les monsieur dans la négociation, Michel a payé 100 000 dollars pour le premier camion. Il n'a pas dit rien, il va pas venu chez lui. Nous avons pris l'île à mon oui. oui. Moi-même, pas pasteur, mais la fleur, nous avons pris l'île. Oui. Et bien les mêmes, le ciel tangé. Si monsieur vient nous côté... Soit la mensonge joue la gloire des diables dans le camion ça. Soit et dernier camion pour le roulement. Monsieur, monsieur, je me sens monte en pile. Je me sens honte en pile. Et pour ne pas avoir honte, il faut dernier sans honte. Avec Bimamé pour garder pour monsieur à Kale Koyo avec pile, Zani, comme ça. Monsieur, je ne suis pas un chrétien, je ne suis pas un pasteur qui cale quoi nous avec la Bible en main. Bon, je vous dire que Autorité et pouvoir, pas moins ça, finit. fini. Avec la Bible en main, seulement, je n'ai pas besoin de mon je n'ai pas besoin de 9 minutes. Mm, besoin Avec la Bible en main seulement, je vais commencer avec la mort sans jour pour ma face, Au nom de Jésus-Christ. La mort s'en joue quand on pas osé à terre pour l'éternel. lien Si je bloqué tout diable qui gagne qu'à rentré, Je prends là. Je fais un camion en parler. Je fais un camion en danser. Bah, pas sérieux, je dois là. Et a là. Et Kounyala, la. et la mort sans jouer, soil, quoi m'a dit en pleine noye. Kounyala, soil de baola quoi, ou pas besoin. De <laughs> Mais ça nous dit la mort sans joue. D'après le somme 92, si les méchants croissent comme les si tous ceux qui font le mal fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Croiser l'épée de la vie devant la mort sans jour. La mort sans jour qui l'épée de la vie croisée devant. L'épée de la vie croisée devant la mort sans jour. jour. National et international, tant de ça. Tout allié... Tout allié... Attention, attention. Contrôlez pour nous l'épée de la vie croisée devant la mort sans jour. Nous déclarer l'épée de la vie croisée devant la mort sans jour. Et par déclaration de Jésus-Christ, la vie contre la mort. Contre l'éternité bénie, contre tout ça. Qu'elle te sent. Quand tout s'en joue. Qu'elle te sent S-A-N-S. Qu'elle te sent 1-2-0. Quel que soit son marron de qui s'en est dit. Mais, amen. Amen. L'éternité béni croisée devant sans joie, devant sans joie. Et la mort sans joie, son principauté liée. Principauté améraleo. Mare ou, manchele ou, menote ou, la monsanjou mri ve sou ou ! La monsanjou ge chwa, avek e pe sa, e pe de l'eternel, e pe de jesu kri kwaze de ven la. Li ge chwa pou l'chwazi la vi, li ge chwa pou l'chwazi la mor ! En pile, en pile, pas que tu as si Sinon, j'aime nous dans la, zone de la plaine quoi de bouquet Nous allons tirer sept missiles. On dabase la mort sans joie. On dabase la mort sans joie. Soit pour conversion, soit pour la mort. Car les hommes avec eux. Son oui. Le son de jesi! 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 Le son de jesi! Ki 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 ki! Wey, tout jam zayou! Hei! Alantre kabou la vekay! Te papa frese, sa mien de me! Nou foute me le! Nou me le! Mou kon sa mre me! Le son de jesi! Biou biou! E pi la an Israel gade nou! Pe bon diya menon gen zamyo, menon gen misilyo. A way, manchette mwen red vreze se biye file. E vre, mabajte manchette. E twa manchette mwen gete achete la. Mabajte manchette mbalo ki pe pastè. E vre, twa manchette mwen gete file, biye file metla. Nap kon e pa cheke manchette nou. Jezi zinou kon sa vendred sou nou achete manchette. Pa rons, a yo pa jwet freze se. Mwen sak touyem nan, se leson de jezi. Bi ou bi ou lak touyem. Ama trakab ou la vek a ite, papa. A iti pe ite yate, freze se bieneme. Beye vini nan a iti la republik de koke. Freze se bieneme, moun delma pran la. Bon, la republik delma, ah bon. Pase, si yo kaka pe apman depromete, Wilson je di prezident, me se la republik delma. Pase, frejman, tout moun foun an peyi. Tout moun foun. Nou ka panso a isi ap manje pi tet li doat. Tet li ba doat freze se. Pase si premye minis nan faza ime. Li men mi getan peri dan listwa deja. Non mi ni jistis ap site nan kidnapping. A to panse res tet pep sabo. Non mwen se nou fou. Kou nya la, moun yo pran pan kat. Gade nou pran la ri ap made. Pou yo mette ou li son jedi prezident. A tra kabab ou li son jedi prezident. C'est ça, c'est le C'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça, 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 Bon, il y a une élection, mes amis, pour mettre le président, pour mettre le président provisoire. Pour qui ça, à cause de ça, le Oh Jésus-Christ, qu'il y a un changement dans la vie, qu'il est a un pays qui a Non, franchement, monsieur, qu'est-ce que vous là au fond de la population, monsieur. En tout cas, la Nature pour j'ai un somme avec nous, mais je ne veux pas à mon délit, je ne Prezident, anatra kabou la vek a ite papak. Afin yo mèman kwa pso di pou yo man revye mesi ak tou pa vivi sante deja. Bienveni nan Haiti peyi spesyal. Pendan RNDDH peyi sperans di le gran chépanzè de la Republik Frésesse, mette eh, rapode yo fè konè ke se mini juistis la ki fè anleve paste ya, epi jounè jondi ya, Mini justice la tempe adouat a riel ap trouve solisyon pou kriz. Bote kwa an te di yo revoke el vrezi se. Mini justice la adouat a riel ap chèche solisyon pou kriz. Non? Ve yi sa? <laughs> je zim dou sou pa vini mwen ap fon kout piye mal waw. Fon mal konto pou mal poto plente pasen gen de bagay. Gile pou tete kre yo lag ou pou kon kompren yo. Fon mal ekspliko. Sou pa vini ap monte mal genou. Ou byen tou fòn jòvnel ta tounè pou l'vin pren rezin sa ka pase nan peyi ya. Ba, pa e la pa ka pase kon sa. Non, pa ba, e la pa ka pase kon sa. Tane byen ou freze se. Petit paste potè plèd nan ambassade. Yon tou yon apre evoke, yon apre anplase. E jusqu'a prezen, minijisi sa toujou la, toujou freze se. A planifiye ki sa dosye sekirite pou ki sa pou peyi. Ou brey, peyi avan nan djab. Non, peyi avan nan zon so, pou freze se. Mais oui, ça sont pays qui spécial yo Ils mettent tout sur le côté et ils sont toujours dans CSPN ou Ils ont ils hein, comment, ils sont capables de faire gaz entre les pays. Mais comme c'est le gouvernement, ils sont toujours Oh oui, Napolitaine, déjà, c'est une grande décision qu'elle prend. Et peuple a une grosse solution parce que les gens ont acheté du gaz et puis le vendre dans la rue. Le gaz est bloqué en bas, les gens qui le bloquent, ils ne le débloquent Ouke la polis nan mou pa desen nan bawal fwo operasyon pou deblokke gaz la felotre, pi se sa kap vantiga lo yo ap vine merde. An <laughs> la tre kap ou la vek ayte papa, men si yo vle montre nou, yo ap travay me kote maling nan ya, kote gela abou senti ya, yo yon pap ralla e se la kap bay problem. Men yo yon pap debake la, paske yo tout pek kon yo, yo pap entre nan bagay konsa. Ouais Sam Zola, n'a pas caressé ma ligne, n'a pas et pourtant le sentient bien. Nous toutes, nous toutes avons crié, nous toutes avons pété courir, quand t'es pas guéri entièrement c'est là pour n'ab pour n'ab crier. al kriye an ba kote gaz la, a ka pase ya pou nou fèmè si yo pa sa gaz la. Ay, nou pa ka dirijan nou peyi, nou pa ka ge pili chef saoudè nou a pili za, mebi se san ap fè. Se nou pa kapab di pepla, nou pa kapab yo chaka degaje yo, yo pran desisyon pou kon. Pase nou we peyi ya, li tèt an bal, chavir re, moun ki pata si pose nan la jistis, nan la jistis, moun yo revoke pou, en kompetan, moun kap fè fwot, moun kap fwote, moun kap fwote mè nan la jen lè ta volè, komye son, e mi joun avec papa. En tout cas, qui vivra verra, mais qui mourra cacara, c'est Haïti la République des coquets. Moi vous merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour fidélité ou avec patience ou. Moi prale map kiton nan bra papa Parce que c'est lui même celle qui capable de protéger ou la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. pas se fouko, n'a croisé dans l'autre vidéo. Au revoir, à la prochaine. Ciao ciao. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m pra li. Men, mak kito nan bra pa pa bonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bonjou bonso a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.